Yes, yes, yes. Ebyen, medam e mesye, ebyen, devan Radio Canada. Yes, Jimmy Nix, anfòm, anfòm. Yes, yes. Yes. Yes, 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 yes. Bon, salye moun yo, bon, salye moun yo. Yes, yes. Ou filme m, ou filme m? Yes. Donk, nou kapab wè anba nèj, nou kanpe la pou nou vin bay sipò a. Exact. Pou nou di jisteman jodi a la, li enpòtan pou tout moun nan. Se pa konbyen moun ki genyen, men se mesaj la. Donk, Prezidan Jovenel, nou avè w. Bon travay. E n ap di pèp la tou, e chaje machin. Ebyen, apèl la lanse, apèl la lanse. E nou kapab di nou, medam e mesye, ebyen, Radio Canada konprann. E anpil gwo mesaj, anpil mesaj, medam e mesye, nan moman sa. E pèp la debou jodi an. Pèp la debou kote ke yon traliye machin bloke devan Radio Canada. E Radio Canada mande otorite yo pou nou pa rantre anndan, yo konprann mesaj ke nou menm nou lanse a. Radio Canada ki te bay Youri Latortue pale opozisyon an, medam e mesye, e nou menm nou di non. E kòman w twouve pèp la? Yes. Kòman w twouve pèp la jodi a? Èske ou wè pèp la leve? Wi, pèp la leve. E nou tou leve. Egzakteman, medam e mesye. Kòm nou kapab byen konstate, sa se traliye machin ki sou tout René Lévesque lan la, ki bloke devan Radio Canada. Tout machin sa yo ale nèt, ale nèt, paske se yon manifestasyon an oto. Ebyen, tout machin yo, medam e mesye, kote ke nou lanse yon mesaj klè a otorite yo. Nou, yes, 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 yes. E si nou gade byen, tout anba nèt bloke. E nou gen, yes, frè m. Yes, yes. E, kòman w twouve, kòman w twouve, kòman w twouve sa? Lè prezidan travay. Yes. Les opposants, c'est l'ennemi de la communauté. Egzakteman. Pèp la kanpe jodi an ki di ke nou bloke, nou vini pou nou te bay yon repons. Kote ke tout ale a nèt bloke avèk machin. E Radio Canada mande, ebyen, pou nou kapab, ebyen, pa rantre anndan, pou nou kapab pa, nou kapab bloke devan, men nou pa oblije rantre anndan. Yes. Paske jodi an la, jodi an, son, n ap reyaji pou lòt Ayiti a, medam e mesye, kote ke nou di pèp la. Wi. Demander de rester sur le trottoir si vous êtes dans la rue. Déjà qu'on bloque une voie, juste, si vous pouvez juste rester sur le trottoir, ce serait super aimable. C'est bien beau. Puis pour l'instant, vous pouvez pas avoir accès, comme je vous disais tantôt, au terrain. Wi. Mais vous pouvez passer ici sur le trottoir, il n'y a pas de problème. Pa de pwoblèm. C'est bien beau. E n ap mande tout moun yo, n ap mande tout moun yo, nou mèt vini. Yo di nou kounye a pou nou pa antre anndan paske yo menm, yo konprann mesaj la, men nou kapab bloke tout rantre an. N ap mande moun yo, yo mèt sòti, yo mèt vin devan. Ok, e pou distans la? Yo mèt vin devan paske se manifestasyon l ye. Se manifestasyon l ye. Yo mèt vin devan. Ok, desann machin nan. Desann, desann machin yo. Kèt, ki moun sa yo pral fè tande menn, Jimmy? Non, men non, ok, mwen m ap fè tounen an. Wè, al fè tounen an, di moun yo vini. Di moun yo vini. Di moun yo yo mèt vini. Mesaj la pase, di moun yo yo mèt vini. Nou mèt kite machin nan yo lòt bò a. E paske mesaj la pase, e moun yo mèt kite machin yo. Yes, e vene, vene, vene. Al mache di moun yo, yo mèt vini, yo mèt vini. Hein? E pa moman. Vas-y, wi, men non, Radio Canada rele ranfò, wi, rele ranfò. Men wi, men wi, men se sa, paske fòk yo konprann. Yes, Radio Canada rele ranfò, mesdames et messieurs. E, regard, di moun yo, yo mèt vini. Yo di nou, nou gen dwa bloke devan. Men pa rantre anndan pou pa gen dezòd. Paske yo wè jan Ayiti ye an, yo panse se menm bagay la kapab vin fèt pou nou vin kraze vit. Ebyen, mentnan mesaj ke nou gen pou nou pase a, nou kapab vin pase l. Nou mèt di moun yo vini. Yes. Ou konnen pa tout moun ki gen drapo. Di moun yo mèt vini. Nou mèt desann machin nan, nou mèt vini. Yes, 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 yes. Yes, nou mèt vini. Nou mèt di moun yo vini, desann. Paske la mentnan, mesaj la trè klè. Kote ke Radio Canada, ebyen, pou nou ki t ap ankouraje opozisyon, ki t ap ankouraje travay sa, ebyen, nou menm nou di non. Nou kanpe, e, anpil, e, ki moun ki kapab al di moun yo vini? Wè, di moun yo yo mèt vini, yo mèt vini. Yes. Moun yo mèt desann, paske fòk nou revandike. Yes. Yes. Venez, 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 venez. Wè, paske fòk moun yo kapab, paske tout, wè, paske tout moun yo rete nan machin yo. Ben wi, paske yo, liy nan lwen. Liy nan lwen, wè, jis ou wè konbyen limyè li ye menn. Oh, men liy nan twò lwen, monchè. Ok, men moun yo ap vini, moun yo ap vini. Vene, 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 vene! Yes! Yes! La omwen, omwen, nou kapab di, Radio Canada konprann. Radio Canada konprann, medam, mesye. Wè, nou mèt desann, nou mèt desann. Medam, kèt, liy machin nan long anpil wi mezanmi. Kounye a pou m al desann jis anba sa. Eh, vas-y, vas-y. Vas-y. On va dehors, on va dehors. Ouais, on va dehors. Ok. Kèt, pou m mache pandan tout long sa, pou m ap di moun yo on va dehors. Yes, n ap sòti, n ap sòti. Nou pral devan. Liy nan twò long, m pap kapab ale. Vene, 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 vene. E, lè nou gade, medam, mesye, ebyen, wi, liy nan twò long, manifestasyon nan Kanada. Yes, yes, frè m. Anfòm, fam. Manifestasyon nan Kanada, medam e mesye, kote ke nou revandike, ebyen, opozisyon an li menm, nou menm nou di fòk sa sese, nou bezwen yon konstitisyon, nou bezwen yon referandòm, e nou bezwen, ebyen, yon eleksyon kredib anndan peyi Dayiti. E se le moman, pa gen 2, pa gen 3, se le moman, e moun yo ap vini, moun yo ap vini. Yes. E prepare nou. Ki moun, ki moun ki kapab mande moun yo desann pou mwen? Yes! Wè, al mande moun yo desann pou mwen, di moun yo vini, pase m pa, wè, mande moun yo vini, mande moun yo vini. Mentnan se yon revandikasyon, revandikasyon an. Yes! Yes! Oh, wi. Wè. Egzakteman. Kèt. Waw, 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 waw. Wè. Ah, la, ok. Yes, yes, medam, mesye. Kèt. Allez, venez, venez, approchez-vous, approchez-vous. Approchez-vous. Mentnan fòk mesaj la pase, pa gen griyen dan nan sa, sa se vrè batay la, batay peyi an, yes, batay peyi an, medam mesye, e nou menm nou dil pèp la, pèp la, yes, bay pèp la, bay pèp la, yes, yes, wè, enben se sa, yes, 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 vene, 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 vene. Fè moun yo desann machin nan e nou menm nou di ke prezidan Jovenel te eli an 2017, opozisyon an li menm li te fè 1 an manda e yo pat sipoze lan 1 an manda, yo te sipoze Yes! Exactement! Yes! Vene, vene, vene! Yo vòlè twòp. Bon, n ap repran wi la. Pran mikwo pou nou paske n ap difisil pou nou fè. Vwala. Yes. Non, men paske yo te di depi w ap pale ou pa bezwen mas. Non! Yes. Non, pran sa, fò pwoche l bon pou mwen. Wè, wè, mwen pran l, mwen pran l, mwen pran l. Se sèl fondasyon Boustadion ki gen dwa otorize, ki otorize pou pale sou non dyaspora, tu vois? Yes, yes. Talè, nou pral pran sa. Medam e mesye, ban nou ti tan. Pa gen tranzisyon menm. Sa fini. Prezidan Jovenel di sa fini. Sa fini. E fini. Se fini pou la tranzisyon. 2022. 2022. 2022. Pou sa, ou ekipe, ou ekipe, pou sa, avèk. Yes. Wi. 2022. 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 Aplodi, aplodi pou, aplodi, aplodi, aplodi. Yes. N ap kenbe, n ap kenbe. Wi, paske ou konnen fòk travay la fèt. Yes. Yeah, 2022. Salut, salut. Arete l. Anba kòd. Comment qu'on va faire Anba kòd. pour que le micro Wi, anba kòd. André Michel anba kòd. Youri Latortue anba kòd. Eh, Nenel Cassy anba kòd. Tout akolit yo. Anba kòd. Se la pou l ale pou l ka gen plis enpak. Non, radyo sa li toujou la. Yes, yes. Alo, alo. Yes. Hey. Yes, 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 yes. Yes. Alo. Yes. Jimmy Nix. Yeah, yeah. Ah ouais, se nan lòt building. Fini pou peyi Dayiti. Medam, mesye, nou pral moute beton an. Kote nou ye a. Yo la tou wi, men yo pi wo. Medam e mesye, prepare nou. Tande fò nou, tande fò nou. Yes. Eben, pèp la kanpe. Nou deside mentnan di ase. Mesdames et messieurs, c'est le moment. Se moman n ap di a Radio Canada. Moman ke l te bay Youri Latortue an, nou menm pèp ayisyen nan Kanada, nou menm pèp ayisyen k ap viv nan peyi etranje an, nou pa dakò l. Nèg k ap bay manti yo, nou pa dakò l. Nou gen yon mesaj kle ke nou pral lanse bay Radio Canada. Avan ke nou lanse mesaj la, ebyen ann ale kote ke yo ye a. Medam e mesye, nou pral avanse, nou pral avanse, nou pral avanse. Ayiti eleksyon. Eleksyon de dwat. Eleksyon, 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 eleksyon. Aba, aba tranzisyon, aba, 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 eleksyon, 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 aba, aba, referandòm pou Ayiti, referandòm, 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 nouvèl konstitisyon, nouvèl konstitisyon, nouvèl konstitisyon, referandòm, aba, nou pa vle, nou pa vle, medam e mesye, nou pral monte pi wo. Pote kòd, pote kòd, pote kòd. Nou pral monte pi wo. Pote kòd. Ki nèg k ap kenbe sa pou nou? Nou pral monte pi wo. Medam e mesye, se yon mesaj n ap lanse. Radio Canada. Mare! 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 Nou monte pi wo. N ap avanse, n ap avanse. Pa bliye mete mas nou. N ap avanse, mesye dam, n ap avanse. M pote kòd m mare Youri, m pa ka jwenn Youri non. Wi, m pote kòd, m ap tounen. Kisa, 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 kisa? M pote kòd pou m mare Youri avèk tout El Kasi, chaje nan machin mwen. Pou m kwè sa ki nan yo Kanada, m pa ka kwè sa ki nan yo. An verite. Ou wè m, sa pa sot nan machin mwen. M pot kòd la, m ki pot lè m vin ak nèg sa yo. Pou m pran yo, pou m mare yo, pou m bat yo. André Michel, m pa vle nèg sa yo menm. Paske nèg sa yo two kriminèl nan peyi Dayiti. Li fè m pa ka viv byen, m pa ka wè fanmiy mwen, m pa ka ede fanmiy mwen. Langèt manman yo! Non men, nèg k ap voye zam yo tou. Gon ekip fo dyaspora, gon ekip fo dyaspora k ap voye zam. Yo menm tou n ap ba yo kanè wouj, n ap di yo ke yo pa bon dyaspora. Bon dyaspora se li k la anba nèj ki vin bay peyi an sipò, ki vin di fòk timoun yo al lekòl. Fòk timoun yo al lekòl. Lekòl pa ka fèmen. Lekòl pa ka fèmen. N ap di pote kòd, pote kòd, pote kòd. Nenel Cassy, dcpj te konvoke w. Mare Nenel Cassy! Mare Nenel Cassy! Yes! Yes, mare l! Men vòlè yo! Men kòd mwen an! Nou prale wi la. Pou le drapeau. Fè m tande nou! Pou le drapeau. Anba nèj, anba nèj. M bezwen wè tout drapo yo. Tout drapo yo, fè m wè yo, fè m wè yo. Leve drapo yo aktyèlman. Ann ale. Marchons unis pour le pays. Nou gon mesaj n ap lanse. Peyi Dayiti pa yon repiblik bannann. Peyi Dayiti se yon peyi pou nou respekte l. Respekte peyi sa a. Peyi Desalin nan. M ap dirije w. M pa vle w monte pou al tonbe papa. Kenbe mwen pou mwen pran Yes. Tout moun o gadavou! O gadavou pou le peyi! Mete nou gadavou pou le peyi! Pli fò! Machan! Yes! Men mesaj sa voye l bay anglofòn yo ban mwen. Yes. Men mesaj la. Mezanmi, nèj la kòman ou wè. Mèsi, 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 tout moun ki. Fò nou fè bri, ou konprann? Non, yo pa vle pou machin yo. Mèsi, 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 mèsi. Kounye a la, mesaj nou genyen pou Radyo Kanada pou n di l. Mesaj nou gen pou n voye pou n di l. Viv Jojo! Viv Jojo! Viv Jojo! Viv Jojo! Apre Jojo ba nou Martine! Martine! Se sèl moun sa yo k ka fè peyi Dayiti! Viv Jojo! Viv Jojo! Anba tranzisyon! Jojo! Ann aplodi, ann aplodi, ann aplodi, ann aplodi, ann aplodi, ann aplodi, ann aplodi. Apre Jojo nap mande ba nou Martine Moïse. Apre Jojo se Martine Moïse. Viv Jojo! Viv Jojo! Mezanmi, se volonte wi, se pa lajan non, se volonte wi, se pa lajan non, se volonte wi, se pa lajan non, se volonte wi. Se pa lajan non, se volonte wi, se pa lajan non, se volonte wi. Se paske Jojo bon! Se paske Jojo bon! Ann ale, ann ale, mezanmi, gen mizik. Fon ti sote, fon ti sote, fon ti sote. Fon ti sote. 2022! 2022! 2022! 2022! Eleksyon! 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 Pa de tranzisyon! Pa de tranzisyon! Jamè, jamè! Pa de tranzisyon! Jamè, jamè! Pa de tranzisyon! Eleksyon! Johnny! Eleksyon! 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 Kote kòd la? Kote nèg kòd la? Fè m wè kòd la non. Fè m wè kòd la. Kote kòd la? Mare vòlè non. Mare vòlè non. Eleksyon! Nou bezwen mare Youri Latortue! Eleksyon! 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 a non. Ban m mikwo a non. Yes. Eleksyon li ye. Mezanmi, ann nou fè, ann nou fè ti sote. Ann nou sote pou nou pa frèt. Ann nou bouje, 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 bouje. Yes. Eleksyon. Pa rete sou plas. Tanzantan, fò ti bouje. Fò ti bouje tanzantan pou nou pa frèt. Se mesaj n ap lanse. Nou vle moun ki Matinik, moun ki Gwadloup, moun ki Ozetazini, moun ki an Frans, tout kote an Ewòp, n ap voye yon mesaj. Mesye, pran responsabilite nou. Mesaj la senp, n ap di mare Youri, Nenel Cassy, André Michel, ti gwoup oligachi yo, fòk nou arete yo tout. Peyi Dayiti, nou pa revini vye malad. Youri pa gen dwa pale nan non Ayisyen. Youri se vòlè. Youri Latortue se vòlè, se kidnapè, se gangstè. Youri pa gen dwa pale nan non Ayisyen. André Michel, se de moun sa yo se pou nou mare yo, mete yo nan prizon. Nou pa ka gen André Michel ap vin pale pou pèp ayisyen. E pou nou di laprès kanadyèn pa gen dwa bay Youri lapawòl. Non! Eleksyon! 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 Twòp eleksyon! Kilès k ap pou pèp la? Kilès k ap pou pèp la? Yo, tou fè moun yo kite machin nan yo pou yo vini. Paske moun yo, gen anpil moun ki rete anndan machin. Yes. Men wi. Yes. Eleksyon. Woy, woy, eleksyon, pa de tranzisyon. Ay! Eleksyon, pa de tranzisyon. Eleksyon. Hein? Men, e pa mwen menm. Yes! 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 N ap di bravo, bravo, paske anpil machin, anpil moun, anpil machin, gen moun ki pa sòti anndan machin nan yo. N ap di bravo a tout moun yo. Yes. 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 Eleksyon li ye, medam, mesye. Yes. Wi. Yes. Yo mande Radio Canada, paske si w pale nan mikwo a, l ap fèmen l. Ebyen, Radio Canada mande ranfò, paske yo di yo konprann mesaj la. Yes. Many, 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 many. Si gen moun ki gen machin, yo kite machin yo anba nèt. Si gen, bon. Bon, paske pa gen plas de tout fason. Yes. Mete mizik, mete mizik, mete mizik. Nou pral chofe, nou pral chofe, nou pral. Yes. Nou menm nou pap jwe nou menm. Yes. Yes. Exactement. Nou la pou eleksyon. Yes. Sa se la rentrée, sa se la rentrée. Viv Youri Chevry! Viv Youri Chevry! Eleksyon li ye, tonton. Eleksyon li ye, tonton. 2022. Jojo 2022. Eleksyon, eleksyon, aba opozisyon. Aba tranzisyon. Aba tranzisyon. Aba tranzisyon. Eleksyon. Se eleksyon. 2022. Eleksyon li ye. Eleksyon, tonton. Eleksyon li ye, tonton. Aba opozisyon. Nou vin ak kòd, nou vin ak kòd. Pote kòd, pote kòd. Non, men mesaj la pase. Yes! Ready? Men! Wi! M pa gen chaj. Eleksyon! M pa gen chaj. Eleksyon! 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 2022! Eleksyon! 2022! Eleksyon! 2022! Eleksyon! Eleksyon! Bon ti bagay fò nou ta. Eleksyon! E nou ta renmen mande double manda prezidan pou nou, silvouplè. Yes. Double manda prezidan Jovenel pou nou, silvouplè. Double manda prezidan. Mezanmi. Yes, yes. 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 Eleksyon, eleksyon. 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 Mare yo, mare yo. Mare yo, mare yo. Mare yo, mare yo pou mwen. Mare yo, mare yo, mare yo. Mare yo. Oh, Jovenel, mare yo. Oh, wi, nou di mare yo. Prezidan Jovenel, mare yo. Mare, mare yo. Mare, mare yo. Oh, mare yo. Fanmi m yo, mare yo. Mare koriptè yo. Mare, mare yo. Mwen pa tande non. Mare yo. Oh, mare yo. Wi, mare yo. Mwen di wi, mare yo. Oh, wi, mare yo. Oh, mare kidnapè yo. O wi, mare koriptè yo. O mare bann vòlè yo. Mete men sou Nenel Cassy non. Mete men sou André Michel wi. Mete men sou vòlè yo. Mete men sou Schiller Louidor wi. Mete men sou nèg yo wi. Mete men sou Reginald Boulos. Mare, mare yo. Mare, mare yo. Oh, mare yo. Oh, mare yo. Mwen di nou mare yo. Yes! Mwen di nou mare yo, wi. Oh, libere peyi a. Libere jenès la. Oh, libere nou. Nou di wi, mare yo. Oh, mare yo. Oh, mare yo. Mare Don Kato. Nou konn nèg la yo, wi. Oh, nou wè opozisyon yo. Nou wè vrè vòlè yo. Nou wè sa k pa sipoze la. Oh, nou wè yo. Oh, nou di nou wè yo. Mare! Oh! Oh, mare yo. En ce moment, nous sommes ici pour lancer un message. Un message pour le pays d'Haïti. Nous sommes des Haïtiens. Le Canada. Yes, nous sommes des Haïtiens. On est fiers d'être Haïtiens. Aujourd'hui, nous sommes ici pour passer un message clair à la direction Radio-Canada qui a donné la chance à un opposant, un destructeur de notre pays d'Haïti, Youri Latortue. Pour le peuple haïtien, Youri Latortue, c'est un... Pour le peuple haïtien, Youri Latortue, c'est un... Pour le peuple haïtien, Youri Latortue, c'est un... Youri Latortue, c'est un criminel, un kidnappeur, un voleur. Et aujourd'hui, nous venons juste ici, nous sommes venus ici juste pour dire au gouvernement canadien, gouvernement du Québec, Youri Latortue est la dernière personne qu'on veut entendre. Et directement à la Radio-Canada, Youri Latortue représente pas le peuple haïtien. C'est votre image, Radio-Canada. Reprann sa, reprann sa, reprann sa. Youri pa reprezante pèp la. Radio-Canada salit son image. Des fraudeurs, voleurs, On est ici des kidnappeurs, des voleurs, des dealers de drogue. Yes. Mesdames et messieurs, nous sommes ici pour lancer un message clair à la communauté québécoise, la communauté canadienne, québécoise, québécoise, haïtien d'origine haïtien et québécois aussi, et canadien. Nous sommes ici juste pour lancer un message clair à tous les Québécois, Québécoises. Youri Latortue, le groupe de l'opposition en Haïti représente pas le peuple haïtien. L'opposition en Haïti, ce sont des... L'opposition en Haïti, ce sont des cris. L'opposition en Haïti, ce sont des kidnappeurs. L'opposition en Haïti, ce sont des terroristes. Tout ce qui se passe dans le pays aujourd'hui, c'est à cause de l'opposition. Et ceux qui sont proches aussi du pouvoir. Et c'est pourquoi nous sommes ici pour demander au peuple canadien, canadienne, québécois, québécoise, au gouvernement Justin Trudeau, au gouvernement Justin Trudeau, de nous encourager pour une autre constitution dans le pays. Pour un référendum dans le pays et pour une élection.